Nan Apokalips 11, vèsè 15, li di, le septième ange sonna de la trompette. Il y eut dans le ciel de fortes voix qui disaient, le royaume du monde est remis à notre Seigneur et à son Christ. Et il régnera au siècle des siècles. Et les 24 vieillards qui étaient assis devant Dieu sur leur trône tombèrent face contre terre. Et ils adorèrent Dieu en disant, nous te rendons grâce, Seigneur Dieu Tout-Puissant, qui es, qui étais, car tu as saisi ta grande puissance et pris possession de ton règne. Ann nou di amèn. Ann nou di amèn. Pour ce soir, nou an faz sizyèm faz woche a, sizyèm faz Pyè, sizyèm faz Jezi, la pierre imposante de tous les temps. Nou nan sizyèm faz la. Sètadi ke chak peryòd se menm Jezi a, se menm pyè senbolik la ki genyen yon lòt touni, ki gen yon lòt imaj, ki gen yon lòt prezantasyon, ki gen yon lòt reprezantasyon, ki gen yon lòt leson istorik, ki gen yon lòt leson biblik, ki gen yon lòt leson espirityèl, ki gen yon lòt leson eskatolojik, ki gen yon lòt leson istorik, etsetera. Pa egzanp, ou wè nou rive la, nan Apokalips 11 lan, vèsè 15 lan, vèsè sa a, li entèkale anndan Apokalips la. E kòmsi m ta di w vèsè sa a, li ta sipoze nan tèt Apokalips 19, li ta dwe, se la l ta dwe ye. Men lè w ap fè etid biblik, teyolojik sou Apokalips, w ap jwenn gon rezon ki fè gon seri de prezantasyon yo mete l ant parantèz. Je me demande pourquoi dans la loi d'interprétation de la présentation du livre même, m arive dekouvri se fason sa Jan menm resevwa revelasyon an, paske se nan estrikti sa a lesyèl prezante l. Pa egzanp, ou lè w sòti nan Apokalips 4, ou apre 3, Apokalips 3, li prezante w la situation, le contexte présent de l'église. Imedyatman chapit 3 a fini, kounye a ou tonbe après cela. Lè w tonbe nan après cela, sèl cela sa vle di après le temps de l'église. Est-ce que vous êtes avec moi? Cela sa vle di après le temps de l'église, après l'enlèvement de l'église. Donk, ou jwenn chapit 4 la, k ap pale w des événements célestes. Lè w tonbe nan chapit 5 lan, li pale w de événements terrestres. Mentnan, chapit 6 la li menm, li vin prezante w les sept sceaux de l'Apocalypse. E nan sèt so a, e Jan wè des cavaliers et des chevaux k ap travèse. Sa n ap di w a la, se bagay terib lè Jan ap wè bagay sa yo. Se bagay terib, yo tèlman fò, yo tèlman enpregnan. Mwen menm, e pa mwen ki te gen vizyon an, lè m ap li Apokalips, lè m ap etidye, lè m ap ansenye Apokalips, se bagay terib. Dayè, se yon liv pou tout moun ta byen konnen, paske li fè pati de verasite vi w avèk Jezikri. Mwen, m kontan m ap pale avè w tout fyète m. Tout fyète sa, tout fyète mwen, m ap fè levanjil, m fyè, m gen asiz mwen, se Bib mwen konnen. E m kwè nan Bib. E m ka pwouve plis, m ka pwouve tout moun dans le monde. M ka pwouve, met tèt mwen, met tèt madanm mwen, pitit mwen, m mete yo sou bwa, koupe tèt yo. Fin koupe tèt mwen pou m montre w Bib se verite. Pou m montre w Bib se verite. M tèlman kwè Bib la, m tèlman, e pa sèlman m kwè l non. M tèlman kwè Bib la, m wè Bib la se verite, m pè. E chak grenn moun mwen wè, m byen avè w, mwen wè sitou les membres de la MIDIP, chak moun mwen wè kè m sote, m mande kòman yo wè labib. Bon, an tèm pwòp nan imen mwen, nan imen m, pito m pèdi tout bagay mwen nèt, Bib mwen, moun pa manyen sa. Ah, ou genlè pa konprann sa m ap di a. M trè serye. E m a montre w ki karyè nan 42 zan m konvèti a avèk Jezi, nan 42 zan m ap manyen Bib. M a montre w tout verasite absoli li gen ladan l. Sa pran m byen sezi. Bon, si m ta pran sa senpleman, m ta di w, Bib la di, Letènèl di, du fumier il relève l'indigent, de la poussière il retire le pauvre. Bon, mwen, bon, m jwenn sa nan mwen. Ou wè la, ou wè la, ou wè kote m soti? M jwenn sa nan mwen. M ta pran mwen byen sezi. Avèk yon pil, pil lòt bagay. Donk, nan kote, lè n rive nan Apokalips 6 la, e pa de Apokalips m pral pale w, paske e de sizyèm faz, lapyè, ki se senbòl de Jezikri. Men piske nou fè lekti la nan Apokalips, nou oblije fè yon briefing pou ou nan Apokalips. Lè w rive nan sizyèm chapit la, li pale w de sèt so. Sèt so sa a, m p ap rantre ladan l non. Lè setyèm so a fèmen, li ouvri sou sèt twonpèt. Li ouvri sou sèt twonpèt. Sèt twonpèt la, pandan sèt twonpèt t ap travay, yo montre w chak twonpèt yo, kisa k gen ladan l, li ta pral ouvri sou sèt tonè. Paske nan Apokalips chapit 10, Jan tande vwa tonè k ap gwonde dans le trône de Dieu. Li tande sa tonè yo di. Epi Jan vini pou l ekri. Epi le ciel di Jan sere. Sa w tande nan tonè. Jiska prezan nou pa konn sa k nan tonè. Sa di ke, ou wè latè la, kè m fè m mal, mesye. Lè yon moun chwazi pou pa konvèti, pou pa fè levanjil, kè m fè m mal. Kè m fè m mal anpil. M t ap renmen w byen sezi. Epi, sèt twonpèt la, li pral ouvri espas pou sèt koup, etsetera. Nan sèt twonpèt la, genyen sèt anj k ap sone twonpèt. E w ap jwenn sèt twonpèt la depi nan chapit 8. Men nou pa pral ouvri sèt twonpèt la pou ou, paske se pa ladann nou ye. Apokalips se yon liv ki vrèman trè pwofon o pwen de vi espirityèl. Si n al pale de sèt twonpèt la, nou tou pèdi oryantasyon nou. Amèn. On lè nou gen dwa pran san nou, nou pale w de, nou fè yon konferans sou sèt so, nou gen dwa fè yon konferans sou sèt twonpèt, nou gen dwa fè yon konferans sou sèt koup, pou wè sa k ladan li, paske li gen pwovizyon ladan l. Pwovizyon ou pou ou menm pou tande e konprann. Amèn. E nan setyèm twonpèt la, nan chapit 11 lan, li sone, setyèm twonpèt la, se le royaume de Christ ki pwoklame, l ap ouvri. Pa bliye, yè swa n te di w genyen wòch ki detache, daprè Daniel chapitre 2, sans le secours d'aucune main, li frape estati a nan tèt, n'est-ce pas? Ah, ok, ok, ok. Ça va. Félicitations. Li frape estati a nan pye. E kisa pye a, kòman pye a te konpoze? Ki metal? Li konpoze avèk de eleman, ajil, fè e ajil. Fè e ajil ki ba ou yon solidite, n'est-ce pas? Fè e ajil, pa gen reyaksyon chimik pou li. Yo pa marye, yo pa mache. Nou la, nou la. Menm si w al chèche balans yo, li pa balanse, fè e ajil. Donk, nou te wè ke fini pye a, de pye yo ki konpoze de fè e ajil la, sa se le pouvoir de l'antichrist. Le pouvoir de l'antichrist ki pral konstitiye, ki gen pral gen de gwo, de grann pati ladan, la politique et la religion. E sa kòmanse. E pa m p ap di sa kòmanse, eskize. Sa fin etabli. Le système est établi. Pa egzanp, lè m pale de système établi, le système de l'antichrist est là. E mesye Macron, le président français, li te di la bête est là. La bête est là et elle arrive. Lè l ap di se presyon l ap bay le monde. Et tout le monde, tous les grands dignitaires du monde, yo konnen y ap travay pou la bête. E l'ONU gentan fè bèt, fè imaj bèt la. L'ONU gentan fè imaj bèt la e l ekspoze l nan lakou l a New York. E li prezante l bay le monde. E lè ou di bèt la, ou deja wè se yon bagay fewòs. Men pwoblèm ki genyen, paske l'ONU di l vini pou lapè, se imaj lapè. Men se yon bèt avèk tout dan l deyò. Tout dan l deyò. Yon imaj de bèt kavèk zèl, Zèl la vle di w ke nenpòt kote w ye, l ap vole al pran w. Epi pou mesye Loni yo gen kouraj pou yo di sa se imaj lapè. Wou wè bèt la senpleman epi w pè l. Ah. Oh. Kanpe devan efreyan wi. Wou wè imaj la senpleman. Depi w ta sote sou li, si w pa gon gras Bondye anndan w menm dòmi w pa ka dòmi. Epi Loni di sa se imaj lapè. Mesye anraje deyò a mesye. Daprè mwen w byen sezi. An dotre tèm, E Lapokalips Danyèl, eskize, Danyèl, chapitre 2, lè wòch la fin frape estati a nan pye, li brize l, estati a brize. Gran jeyan estati a brize de la tèt o pye. E sonje byen m te di w, chak grenn pati sa yo, ki reprezantasyon li, ki anpi li reprezante, l'empire de Babylone, l'empire Médo-Perse, l'empire la Grèce et l'empire la Rome. E chak sa lè w al etidye anpi sa yo, selon meto l te prezante, metal la, selon prezantasyon an, nati ò a oubyen ajan an, ou pral jwenn, lè w etidye anpil, w ap jwenn konsa l te ye vre, etsetera. Men pwoblèm ki pa defini ke mesye yo, malgre yo aksepte listwa, yo aksepte listwa, men pwoblèm ki gen, yo aksepte listwa de kat anpi sa yo. Men yo poko janm vle aksepte wòch la ki frape estati a nan pye a, ki devni yon grann montay. A, sa, nèg yo pa vle aksepte l. Ki devni yon grann montay. E lè w wè montay, se senbòl de dominasyon, senbòl de pwisans, senbòl enpozan, senbòl de dominasyon. Alelouya. Senbòl delevasyon. Ou wè jan lòm koken. E Babilòn, yo aksepte, yo te premye anpi, la tête d'or. Les Mèdes et les Perses, avèk Darius, Cyrus et Darius, yo aksepte yo te yon anpi. La Grèce, dans l'histoire de la Grèce, jiska prezan, yo aksepte yo te gen dominasyon mondyal. La Rome politique et la Rome religieuse, yo aksepte yo te gen dominasyon mondyal. E jiska prezan, jiska prezan, pa la relijyon, e pèp la li gon dominasyon. E mesye yo prepare yo, ou pa ka fè anyen san pap la. Li gon dominasyon relijyez. E mentnan, vwasi le système politique ap vini, gentan etabli avèk la communauté économique européenne ki, gade, ki estriktire l selon liy pwofetik eskatolojik la, kote yo okipe blòk Ewòp la an 12 nasyon. Mentnan, se Bib la di 10 kòn. Larisi te ladan l, li sòti. M kwè, gon lòt swa Dànmak oubyen Lanòvèj te ladan l. Yo di kò li rete a 10. Sètadi ke pwofesi ap mache. E kominote ekonomik ewopeyèn nan ki kenbe blòk Ewòp la, ki kenbe sistèm politik la, L ap mache, l ap mache pou li domine. E mesye yo gentan fò, yo gentan tèlman fò, Ameriken, on ti jan al dousman. Yo gentan tèlman fò, Ameriken al dousman, kounye a la, nèg yo òganize yo, se pa sèlman yon peyi an Ewòp, se blòk ewopeyen. M pa konn si w sezi mwen. Se blòk ewopeyen. Yo, lè w gen yon paspò ewopeyen, ou al nan peyi ewopeyen ou vle. On sèl monè a, etsetera. Sa di ke y ap mache. Kounye a la, e le Vatican, Vatican, ki gen pouvwa relijyez la nan men l, pap la gentan sòti atik depi nan 2020, 2021, pou l di li menm, li pa rekonèt lòt kwayans ke tout moun dwe adore yon sèl Dye. Avèk tout sa l sòti yo, e misye di w li pa kwè gon pakèt bagay nan Bib la, Bib la pa gen verite. Li di w ke Adan pa t verite, etsetera. M pa konn kote l te ye ki fè l di l pa t verite a. Donk, y ap mache rankontre. Savwa pouvwa antikris la, se li menm ki le pouvwa politik la bèt. E se li menm, mesye Macron, prezidan fransè, di, elle est là. Et elle arrive. Sa di ke tout sistèm, nouvèl òd mondyal la, se sistèm antikris. Pa konn si w la avèk mwen. Se sistèm antikris ki gen la politik e la relijyon. E sa fè, m toujou di nou sa isi a, la relijyon se bagay kriminèl, bagay vòlò. La relijyon pa gen anyen ladann de serye. Pito di Jezi. Ou wè lemonn la, lemonn aksepte la relijyon. Men yo pa aksepte Jezikri. Ah, m ta renmen w sezi sa m ap di a la. Paske lè w di la relijyon, ou vle di yon amalgam. On melanje, on akseptasyon de tout. Hein? On miksaj. Lè w di la relijyon, etsetera, on tchaka. Ou konprann byen? Men dans la vraie spiritualité, lè w pale de Jezikri, ou pa ka di la relijyon. Jezikri pa relijyon. E aprann sa yon fwa pou tout. Se la relijyon ki tiye Jezikri. E la relijyon kondane l. E se la relijyon pèsekite legliz, etsetera. Relijyon kwa, nenpòt kèl kwayans. Men mwen Jezikri. Amèn, legliz la. Jezi pa di si yon moun kwè nan relijyon. Li di celui qui croit en moi, celui qui croit en moi a la vie éternelle. Gen diferans ant Jezikri e la relijyon. A legliz la, ke Bondye beni w, wi. Petèt ou ka nan doktrin, ou ka nan doktrin pòt etwat, men ou pa nan Kris. M pa konn si nou dakò sa. Gon pakèt moun ki nan doktrin isi a, wi. Yo nan amèn, men ou pa nan Kris. Paske gen moun pou l twonpe w, fò l montre w l nan amèn. Piske amèn la parèt yon sta, m pa sta non. Paske sta se tèt yo yo prezante e yo konsève lavi yo. Mwen, m pa prezante tèt mwen, Jezi m prezante w. M se yon pwofèt de Dye. M pa sta. Men gen moun ki mete m nan kazye sta, li konnen depi l avè m ou bon. Non, e pa vre. Avèk Jezi pou ye. Avèk Jezi pou ye. Pou pa di w nan doktrin mwen, pou pa di w nan relijyon m. Pa gen bagay konsa. E nan Jezi m ye. Senpleman, m nan Jezi avan w, oubyen m nan Jezi pa pozisyon m sou tèt ou, m se yon apot, m se yon pwofèt, m se yon predikatè, ou ka tande m gen revelasyon de Dye, Nan kèlke revelasyon, ou ka tande m, men nan Jezi pou ye. Ah, si w konnen, si w konnen, si w konnen w ap vini isi a, e nan amèl w ap vini, inikman w ap chire. Paske menm amèl sa w vin avè l, depi m pa jwenn Jezi a nan ou, monchè, w ap regrèt ou te vini. Ah, nou genlè pa tande sa m di a la. Mwen, paske mwen menm nan Jezi m konekte. Depi m pa wè Jezi a, ah, m ap ba w plizyè koulè. Gen moun ki konnen n ap di, Papi Amel, m avè w, epi e sa k ap ebwale m nan, e vre? Epi, ay. W tande? Èske w la? Èske w la? Li di ke la, e nan Jezi. Se nan batis ou ye, lè w rankontre moun nan, moun nan di w, m nan batis. Sa w vle di la? Radòtè. Pa anyen w di non. M batis. Lè w mande moun nan, ou kwè w pa pale, moun nan e nazareyen. Sa k nazareyen an? M dedye. Sa k dedye a? Metodis. M se kò de Kris, m se advantis. Ou wè lè w ap di sa, ou pa wè dan w tou griyen? Men si w di mwen an Jezi, bouch ou tou fèmen. Ou pa pale an dan griyen. Non, pou moun nan, non, nou plis modle lavi nou sou lòm. La religion, c'est la construction de l'homme pou blofe moun. Fè moun kwè nan ou, pale anpil, rale moun dèyè w pou yo fè enterè yo, pou yo fè kapital yo. E sa fè ke mesye yo fè eksprè, yo pa prezante w Kris, yo prezante w la relijyon. Yo kamoufle w. Yo pa prezante w Jezi. Paske si w prezante Jezi a vre, gen nèg k ap kouri. Konprann? Ou konn sa relijyon, sa la relijyon di? La relijyon di, ou mèt vin jwenn Jezi jan w vle a, l ap aksepte w. Jezi pa konn mete moun deyò, Jezi pa konn, li pa gade moun sou aparans. E kè a l bezwen. Jezi se kè a, e kè a. Ou wè lè w di sa, mwen menm si m rale sa Jezi di, m ap di w se yon bagay dan griyon di. Jezi menm li di, si quelqu'un veut venir après moi, qu'il renonce à lui-même. Ou wè, renonce à lui-même, sa vle di bliye tèt ou, met tèt ou de kote, met Jezi devan, met konesans ou de kote, met Jezi devan. Met enterè w de kote, met Jezi devan. Met konesans ou, met sa w posede. Qu'il renonce à lui-même, qu'il se charge de sa croix. Lòt la di w ke anndan levanjil, moun, depi w pa gen lajan, ou p ap gen enpak. Levanjil, nan levanjil, Bondye rele tout moun pou rich. Ki kote sa? Kwa, Jezi di, si w vle vin jwenn mwen, chaje kwa. Sa vwa, gen lasoufrans ou pran, ou pran nan levanjil. E paske w te pòv. E paske papa w, manman w pa t janm kite anyen pou ou. Ou vin anndan levanjil san anyen. Ou soufri, sa e pa soufrans pou levanjil. Ou pa t al lekòl, ou pa aprann anyen, ou soufri. E pa Bondye k ap fè w soufri la. Men soufrans Kris la, men sa l di, tous ceux qui veulent vivre pieusement en Jésus-Christ seront persécutés. Vous avez, Paul dit même, vous avez été appelés à cela. À quoi? À la souffrance pour Christ. Qu'il se charge de sa croix, sa vle di ke pou moun sa, pou l al soufri pou mwen. Ebyen, gon pakèt avantaj sosyal, ekonomik, fanm, gason ki prezante a ou menm, enterè ekonomik, lè w gade w wè sa Jezi anseye avèk sa ou prezante w la, ou gade w wè de bagay diferan akoz le salut. Akoz le salut. M pa tande legliz la. Ou soufri. Akoz le salut. E aktyèlman la, tout kretyen dans le monde nan eprèv. Tout kretyen dans le monde nan eprèv. Nèg yo vin avèk vye bagay. Vye bagay yo rele vaksen an. Yon pil kretyen dans le monde, yo dakò pou yo revoke. Enben, men sa yo rele soufrans pou Kris. E vaksen an se konminezon antikris. Pou m pa al bezwen pi lwen. Donk mwen, fò m di w, m gen anpil kretyen dans le monde ki konekte avè m, m tande yo pale. M tande yo, m tande yo. Gen yon pakèt ki revoke o Brezil. Bon, prezidan Brezil la, m sot pale avèk youn la, li di men sa prezidan di. Prezidan Brezil la menm di pa gen moun k ap fè l pran vaksen li menm. Prezidan Brezil la, wi, li di pa gen moun k ap fè l pran vaksen. Mwen, m pa prezidan, m p ap di l konsa. M pa prezidan, m p ap di l konsa, li pa lan prezidan. Men senpleman, mwen, m ta renmen wè kiyès k ap ban mwen nan. Ou konprann byen? M ta renmen wè kiyès k ap ban mwen nan, ki koulè l, ki wotè l, sa l gen nan men l. Èske w la? Donk, w ap wè, mesye yo, e jodi a m t ap fè yon etid. Mezanmi, dans le monde kote m ap pale avè w la, non yo pli deteste se non Jezi. Ou mèt pale de foutbòl, ou mèt pale de jwè foutbòl, yo pa gen pwoblèm. Ou mèt pale de masisi, yo pa gen pwoblèm. Okontrè, ou alamòd. Ou mèt pale de vòlò. Gade, ou mèt pale de kriminèl. Yo pa gen pwoblèm. Sa m ap di w bagay dans le monde, wi, e pa an Ayiti non. Okontrè, Ayisyen pa gen pwoblèm a Jezikri. Devan nasyon, Ayisyen pa gen pwoblèm a Jezikri non. Jan w wè Ayiti la, li pa gen pwoblèm a Jezikri. Yo gon nivo de respè. Yo gon nivo de respè. Men dans le monde entier, Fransè, Kanadyen, Ameriken, Chinwa, les Arabes, ou mèt pale de Mahomè, yo pa gen pwoblèm. Pale de Allah, yo pa gen pwoblèm. Ou pale de lòt prezidan, yo pa. Depi w di Jezi, mesye, non sa gon bagay ladan l. Ah. Sa k pase? Poukisa? Se paske gen yon arete ki pran. Gon premye arete ki pran. Philippiens 2. Existant en forme de Dieu, il n'a point regardé comme une proie à arracher. Il s'est humilié lui-même, se rendant obéissant jusqu'à la mort, jusqu'à la mort même de la croix. C'est-à-dire que la mort de la malédiction maudit quiconque est pendu au bois. Puisqu'il est crucifié sur la croix, la croix de la malédiction. Ebyen, e tèks sa di, lapot Pòl di, c'est pourquoi. C'est pourquoi Dieu l'a souverainement élevé. Sètadi ke Bondye leve l byen wo. Antan k imen, wi. Dieu leve l byen wo. Et lui a donné le nom qui est au-dessus de tout nom. Bon, men kote pèsekisyon sòti, tande? Men premye pèsekisyon. E ou menm, menm si w monte yon kamyonèt, pale, si m leve, se sa. Monte yon kamyonèt, pale de lavi chè, tout moun ap dakò avè w. Pale de manje, tout moun ap dakò avè w. Pale de foutbòl, tout moun ap pran pawòl avè w. Pale de peyi, tout moun dakò avè w. Pale de bandi, tout moun dakò avè w. Y ap pale tout, y ap pale antre, y ap pale tout. Fè plap pou di nou konnen Jezi. Tout moun. Sa m ap di w la, lè m te pyeton, se eksperyans m fè wi. M ap monte kamyonèt. Ou pa, ou konn fè eksperyans la tou, pastè. Depi w di moun nan, ou kòmanse pou Jezi, ou tande, moun nan te gentan tout kòl nan kò l te gentan grate l. Move, li p ap tande w. Mwen, m sonje m monte kamyonèt, m ap pale de Jezi devan chofè a. Mesye, gon mesye ki di m, ou wè si w pa fèmen bouch ou, m ap fè dlo kò w benyen kò w. Oh, e pa ti bagay piti non. Lè mesye a di m sa, m pa menm gen kò menm pou m te pran kou. Kounye a la, si on nèg ban m kout baton, avan l rive nan zo m, l ap jwenn vyann. Men epòk la menm vyann pa t gen. Ou konnen epòk. Ou konnen epòk. Daprè mwen, w byen sezi. Gade, m ap di w yon bagay. Gon jwè. M t ap pale aprèmidi avèk yon lòt byeneme nan peyi etranje. Li di m jwè a, du fait que il semble que l gon kwayans Jezikri, li rele Neymar konsa. Bon, youn ladan yo. Du fait que l mete yon bann ki make Jezi ladan l, menm lè kameramann ap pran l, yo flou non Jezi a. Yo vwale l. E yon fwa menm, misye pral fè yon kontra, yon gwo kontra, yo apre l ba li. Yo ba l kontra a kondisyon pou pa met bann Jezi a nan figi l. Ou wè li? Non Jezi a, yo pa vle wè l. E tout konbat ou tande y ap konbat dans le monde, se non sa. Paske non an pwisan vre. Hein? Ah, m pa kache non moun sa. Non an fè tranble le désert. Non an fè tranble le monde invisible. Twouble yo. Alelouya. Alelouya. E m ta renmen w konprann. M gen dè santèn de moun ki delivre jedi a. Se avèk le non de Jezi, wi. Oh, avèk kiyès Amel? Kiyès Amel? Sa k Amel la? Alelouya. Mais avec le nom de Jésus, le monde invisible tremble dans les airs, anba lanmè, anba tè, dans les planètes, nan forè, nan dezè, nan vant pwason, anndan reken, les démons, les principautés, yo tranble avec le nom de Jésus. Alelouya. E sa fè nan tan an. Nan tan an, ou mèt di w se pastè e pa pwoblèm li ye. Men y ap gade èske w kanpe sou Jezi vre. Ou mèt di w se bishop ou se apot. E pa pwoblèm. Men ki dimansyon Jezi anndan w? Alelouya. Tèks la di, c'est pourquoi Dieu l'a souverainement élevé. Souverainement élevé, wi. Souverainement élevé, wi. E li menm ki frape estati a, wi. Souverainement élevé, wi. Souverainement élevé, wi. On décret céleste, wi. Leve l byen wo, wi. Et lui a donné, wi, le nom, wi, qui est au-dessus de tout nom. Men montay la, wi. Montay la grandi, wòch la, wi. K ap grandi, k ap devni montay la, wi. Qui est au-dessus de tout nom, wi. Montay la pi wo pase tout lòt montay, wi. Amèn, amèn, amèn. Qui est au-dessus de tout nom, wi. Afin qu'au nom de Jésus, wi, tout genou fléchisse, wi. Tout genou fléchisse, wi. Woy, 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 woy. Tout genou fléchisse, wi. Tout genou fléchisse, wi. Dans les cieux, wi. Lè w pale dans les cieux. Lè w pale dans les cieux. Akanj, wi. Cheriben, wi. Serafen, wi. Flechi, wi. Amèn. Sur la terre, wi. Sur la terre, wi. Amel Lafleur, wi. Pastè Alexandre, wi. Pastè Glézil, wi. Apot Gamaliel, wi. Apot Enos, wi. Apot Salomon, wi. Apot Félò, wi. Tout kretyen yo, wi. Fléchis. Bese tèt ou, tout jenou. Fléchis. Dans les cieux, alléluia. Sur la terre et sous la terre. Alléluia. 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 Mesye, mwen, m di nou sa, non sa fè pou mwen. M pa wè l, men m kwè nan non an. M poko janm wè Jezikri fas a fas. Men non an, avèk non an m travèse. Alléluia. Sous la terre. Alléluia. Sous la terre. Sètadi ke m pa konn si gon lòt kreyati. Les choses cachées sont à Dieu. Amèn, amèn. Men si gon lòt kreyati anba latè, si gon lòt bagay anba latè, yo oblije flechi. Amèn, amèn, amèn. Lanmò Jezikri a, li atenn les cieux, li atenn les planètes, li atenn latè, li atenn anba latè. Amèn, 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 amèn. Toyara kia hona mana. Tout koyan. Et que toute langue confesse. M pa bezwen konn ki lang ou pale. M pa bezwen konn ki nasyonalite ou ye. Alléluia. Alléluia. Et que toute langue confesse. Que toute langue confesse. À genoux. Toute langue confesse, mets à genoux. Je confesse que tu es mon Seigneur. Je déclare. Oui, oui, oui. Toya kina kona mahana ya. Oui. Etakaya la kona mahana ya. Toya la kina hona manaki. Oui. Le ciel, le ciel ki siyen deklarasyon, tout lang konfès, fransè, anglè, kreyòl, espanyòl, pòtigè, italyen, alman. Otokoyirikia. Tout lang konfès. Woy! Confesse quoi? Confesse que Jésus est Seigneur. Oui. Confesse que Jésus est Seigneur. À la gloire. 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 Toute langue confesse. Toute langue confesse. Oui. E pa mwen di, se tèks la di, toute langue confesse que Jésus est Seigneur. Que Jésus est Seigneur. Que Jésus est Seigneur. Que Jésus est Seigneur. Ou mèt leve tèt ou. Alelouya. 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 Tout lang. Bon, m ap di w yon bagay. Mesye, n a eskize m. Mon ti, mwen, m se moun deraye nèt. M ap pale an deraye. Apot Gamaliel, m ta rive nan yon peyi, menm si te gen egzanp Dubaï, menm si te gen lò e le dyaman sou tab mwen, si m pa ka chante yon kantik nan tèt Jezi, m pa bezwen peyi sa menm pou m fè twalèt mwen. Mesye, eskize wi. Li pi mal ke fatra, li pi mal ke, eskize m, latrin. Soti. Mezanmi, m tande pale de Dubaï, m wè kèk imaj. Pou mwen, li pi mal ke latrin. N a eskize m si m pa ka site non Jezikri. Pandansetan, yo dakò pou di Ala. Yo dakò pou di Mahomè. Tandiske Mahomè mouri. Si n ta pran pa grad, Jezi te la avan Mahomè. E dezyèmman, Mahomè pa gen listwa resisite. Jezi gen istwa mouri, resisite. Men tonm li vid a Jerizalèm. Se toutan touris prale. Kote l te mouri a Gòlgota jiskaprezan la. Mesye. N a eskize mwen, mwen se moun ki pèdi anndan Jezikri nèt. Lè m di pèdi a, se yon langaj li ye. Sa di ke menm si w chèche m, w p ap jwenn mwen. M kristosantrik. M Jezikri. Tout kò m nèt, se anndan Jezikri. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pale avè m, ou pa bezwen pale avè m, pa fè m wè larezon. M ta rive nan yon travay, moun ap pale de manje, moun ap pale de bwè, mwen pou m, moun ap pale de gason, de fanm, mwen pou m, kou m ta site Jezikri, epi m pèdi kontwòl mwen, m pa bezwen travay sa. E mwen, depi nan jèn gason, m fè aksyon. Depi nan jèn gason, m fè aksyon. M pa kite moun betize avè m. Non, non. W ap pale tout grimas ou. Lè w ap pale, moun yo pale tout grimas yo nan travay. Tout grimas yo nan tout kote. Ou menm, kou w ap pale de Jezikri. Epi sa w tande a plim leve sou do moun. E pa la pou nou pale. Enben, pa pale de Jezikri la, ou menm pa pale de fanm ak gason nan travay la. Sa vle di sa. Legliz la, ke Bondye beni w, wi. Et que toute langue confesse que Jésus est Seigneur à la gloire de Dieu le Père. Ebyen, se sa Sentespri te siyen pou Jezikri. Men premye bagay ki fè yo rayi Jezikri konsa. Satan di, li menm Satan, li dekri kòm malfetè, kòm vòlò. Li pa gen, tout dekrè k pran pou misye, se dekrè finalite w tèt anba nan lanfè. Bon, afè non Jezi a, Satan di bon, sa a l ap konbat li. Sa vle, lè yon moun pa vle wè non Jezi, se yon dyab ki gen anndan l. E lè w wè yon moun pa vle wè moun k ap sèvi Jezi, m pa di w radòtè non. Paske gen anpil moun ki di y ap sèvi Jezi, radòtè yo ye. E dèyè manje yo ye, e pa moun sa m ap pale w non. Gade byen. Bon, te bon imaj. Si w t ap fè levanjil, epi w ta reflechi, ou pa janm gen 2 semèn konferans la, m pa janm fè ofrann. Sa k pase? Levanjil la, e pa ti ranmase ti ofrann. Ou janm vin la ou bay ofrann? Gen moun ki pase 1 an isi a, ou pa ka bay ofrann non. An pou bay la. Gen kote pou al bay li, monte anwo a. Bon, ou pa ban m nanm ou, lè fini w ap vin ban m kòb. Bon, si a wè gen visye. Mesye, gade m, toupandan nou pa ka fè bwòdè sou kòb, levanjil la poko klè. Epi gon pwoblèm. Epi moun ap vin bay kòb, ou di non, nou pa vle. Isi a, kenbe kòb la toujou. Kòman nanm ou ye? Kenbe kòb la, kòman nanm ou ye? Epi, an m di w, lè moun nan fèk parèt pou l ap ba w kòb la, ou manke imaj levanjil. Se pou moun nan, e pou wè moun nan fin fonn. Mwen, lè m pran kòb nan men moun, e lè ou gon bon ton avè m, m ka rele nan tèt ou. M wè m rele nan tèt ou. M wè m frape pye sou ou pou nanm ou. Ah, ou genlè pa tande mwen. Epi pou kè a stab. Paske nan sove nanm gen rele nan tèt. Nan sove nanm gen frape pye. Nan sove nanm gen sanksyon. Nan sove nanm. Ay. Que le juste me frappe. Paske lapot Pòl di, ce ne sont pas vos biens que je cherche, mais vous-mêmes. Ah, gon pastè Boston, m te konn ap travay avè l. Li di m, poukisa menm ou pa pran ofrann nan men tout moun? Epi m rale tèks mwen. M rale yon premye, m rale yon dezyèm, m rale yon twazyèm, m rale yon katriyèm, m rale yon senkyèm. Pastè a gade m. Li di, m konprann. M konprann nan, e chè a l pral koupe pou mwen, wi. M konprann. Sa di ke m konprann nan, si m kontinye avè w, m ap pòv. M ap kraze biznis mwen, bil yo p ap ka peye. M ap di w yon bagay. M te montre nou sa. Gon kretyen, pastè Jean Luc Belize Boston. Gon kretyen, m gen legliz Boston, menm ministè w k ap fèt la. Al Boston, Brockton, w ap jwenn menm li menm nan. Menm li menm nan, menm li menm nan. Epi, pastè a panse, yon nouvo konvèti k ap avanse, apèn, e pastè a k batize w, sa m ap di a pastè Noé, konnen? Oh, pastè a panse, pastè a fin fè yon reyinyon dafè, epi l di pastè a konsa, pandan pastè a panse, li di pastè Telor, evanjelis Telor te di yon bagay, si yon moun ap manje zaboka, fò l ka wè, si yon moun ap vann zaboka, fò l ka wè zaboka nan bouch ou. Li vle di pastè a panse, men pastè a pa klè. Li di menm twa gwo pawòl. Li sal pastè. Pastè Jean-Luc. Pastè Jean-Luc, ki konnen se yon apot ki plase l, yon papa, yon apot. Li rele m, li di, men sa entèl di, men sa pandan l ap anseye, e vrèman sal pastè. M di, ah, m di pastè, m konprann. M di, m konprann. M di, m ap antre Boston. M di, di sekretè legliz la, e komisyon finans lan, di yo prepare ofrann misye konn bay yo ansanm nèt pou mwen. M di pastè, sa pa dosye pa w, e dosye m li ye. Si w vòlè, w koken, w pa klè, e mwen k plase w. Donk se mwen k papa vòlò a. E mwen papa koken. Ni kite dosye sa mwen. E m antre Boston. Antre Boston, m fè tout sa pou m fè, m fè reyinyon. M di komite finans lan, fè, ban m tout, depi kilè, konbyen tan misye gen legliz la? 3 zan. M di depi 3 zan, konbyen kòb li bay nan ofrann? Yo kalkile 12 300 konbyen dola. M di kalkile l mwen, yo mete l la. M di pastè Angélique fè yon chèk pou mwen. Li fè chèk la. Dimanch maten, m parèt nan biwo. M di, ou te di pastè a tèl bagay, tèl bagay. Wi, m te di l. M te di tèl, tèl fason. Wi, m di, ou te di tèl, tèl bagay. Wi, m te di l. M di ou gen rezon. M di ou gen tout rezon. Paske ou bay kòb legliz la, ou ka manke pastè a dega jan l vle. Jan w vle. M di apati de jodi, ou p ap fè sa ankò, tande. M di men chèk ou. 12 000 dola. M lonje ba li. Ansanm ak madanm li. Epi m di ban m legliz la. Ou wè sa? Fò w gen kè levanjil, wi. Men chèk la la nan achiv mwen. Gon lè m demontre legliz li. Men chèk la la. 12 000. Sela vle di ke levanjil serye a, e pa lajan devan, se Jezi devan. E sa fè menm lè yon moun ap vin anndan legliz, depi w wè l ap prezante avèk lajan, se pou w veye l. Se pa lajan pou l, se avèk nanm ni pou l prezante. Legliz la, ke Bondye beni w, wi. Donk, dyab pa vle Jezi elve a, tandike dekrè a gentan pran. Dekrè a pran, deklarasyon rantre, envestiti a gentan fèt. Ou tande gon envestiti ki gentan fèt, wi. Li poko parèt. Se sa, e Apocalypse 10, 11 lan di, wi. Le septième ange sonna de la trompette. Il y eut dans le ciel de fortes voix qui disaient, kisa? Le royaume du monde est remis à notre Seigneur Jésus-Christ, à notre Seigneur et à son Christ. Et il régnera le royaume du monde. Estati, wòch la gentan frape estati a, wi. Estati a gentan tonbe, wi. Wòch la gentan grandi, wi. Li grandi, li grandi, li grandi, li grandi. Jiskaprezan la, wòch la ap grandi, wi. Sa k fè w wè Kris poko depoze pye l, se paske wòch la poko fin grandi, wi. Wòch la ap grandi, l ap grandi, wi. L ap grandi. Satan konnen l ap grandi. Men lòm pa wè. Sa k fè nou la, wi. E poukisa se nan pye l frape estati a? Poukisa e pa nan tèt? Paske pye a se dènye nivo nan estati a ki vivan. Tèt la gentan elimine, pwatrin nan gentan elimine, kwis la gentan elimine. Menm si w wè l, e sa yo rele, menm si w wè l vivan, men w pèdan. Menm si w wè l debou, l pèdan. Sa, ayayay, ke legliz la konprann sa m di a la? Sa di ke menm si w wè nèg ameriken, fransè, kanadyen ap bat kò yo, ou wè Almay, Espay, y ap bat kò yo, yo deja pèdan, paske tèt estati a kraze, pwatrin nan kraze. Kounye a se pye a, Lawòm ki pral rekonstitiye ankò, ebyen wòch la pral frape l. E m ap di w yon bagay, wòch sa a k ap frape la, poukisa e pye a? Ankò, pye a se imaj lafen. Pye a se imaj. E mesye, m ap di nou sa, nan batay Bondye, Bondye pa janm pran devan. Nan tout batay Bondye ap fè. M fè yon rechèch, 35 batay Bondye fè nan Bib la. Li pa janm pran devan. Li toujou pa yo devan. Ou pa wè vi pa nou. Ke legliz la konprann. E sa fè ke lè w se kretyen, depi w cho, ou p ap ka fè levanjil serye. Paske Bondye pa prese nan batay la. Li konn kite yo tape w. Li konn kite yo maltrete w. Li konn kite yo bay. Men, m ap di w bagay. Ah. M ap di w bagay. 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 Nan batay lemond, Satan, Jezikri avèk Satan. Nan batay Jezikri avèk sistèm lè nasyon, Jezikri se aktè. Ou pa aktè a toujou maltrete? Fen an pou li, tande. E ou konn kilè Bondye parèt? Lè lòm fè fayit. M ta renmen w byen sezi. Ke pèp la konprann. Depi w wè w gon pwoblèm, ou wè doktè di l ka rezoud li, Bondye pap parèt. Li kite doktè a. Depi w wè w gon bagay, moun nan di m ka ba w yon grenn, Bondye pap parèt. Depi w wè w gon pwoblèm, matant ou di w l ka rezoud li, Bondye ret de kote. Dlo a ap melanje. M ta renmen w byen sezi. Depi w wè w gon pwoblèm, lajan ka rezoud li, Bondye pap parèt. Petèt li ka voye yon amèl, yon vye amèl, men li pap parèt fasil. Parèt, pran nan men pou l di w pran nan men, non. Gen twòp moun sou ka a. Bondye pa fonksyone konsa, gen twòp moun sou ka a. Ezayi 43, vèsè 8. Je suis l'Éternel. C'est là mon nom. Je ne donnerai pas ma gloire à un autre, ni mon honneur aux idoles. M ta renmen w konprann. Menm nan mizè w ye, menm lè w ta, menm lè ou konn nan mizè, nan gwo pwoblèm, Bondye pa kite moun ede w non. Gen de moun Bondye pa kite l ede w. Paske moun sa pral pran glwa. Li pral di w paske w te nan pwoblèm e mwen ki te ede w. Li pap di e Bondye ki te itilize l non. L ap di w e mwen wi. E mwen wi. Pito m te kite w nan mizè. Bon, Bondye pa. E sa fè kounye a la mwen m vin gon defo. E gen anpil kretyen isi a, m ap vire sèvo nou pou nou aprann bay Jezi plas li. Ou konn bay moun nan yon bagay, moun nan di w mèsi papi, mèsi papi, ou ede m. Ban m afè m, m pran l. Kilè m te gen bon kè konsa? Kilè m te serye konsa? Se Jezi pou remèsye dabò. E lè w fin remèsye Jezi a, si w pa gen tan di m mèsi, pa gen pwoblèm non. Ah, nou genlè pa dakò avè m. Ou menm si w pa dakò, mwen di w depi w gentan di Jezi mèsi. Si w pa gen tan di m mèsi, ou pa fè fot. Mwen di ke si ou gentan bay Jezi mèsi a, legliz pòte twat swa m dwe aprann. Bon mèt mwen glorifye, mwen m pou m fache. M gon koken, m gon vòlò anndan m. Depi w wè Jezi glorifye, moun fache. M ap travay pou glwa Jezi. Amèn legliz la. Kounye a nan Apokalips, yo deklare le royaume est remis. Zanj lan pale wi. Le royaume est remis. Le ciel ki pale wi. Le trône de Dieu k ap pale wi. Le royaume kisa? Le royaume de la terre wi. Le royaume du monde wi. Est remis wi. Kiyès ki bay royaume du monde lan? Sila ki te kreye l la wi. Le royaume du monde est remis à notre Seigneur et à son Christ. Et il régnera au siècle des siècles. Régnera au siècle des siècles. Oh, grèk la di, eis tous aionas ton aionon, durée sans fin. Régnera au siècle des siècles. Siècle des siècles. D'âge en âge, d'âge en âge, d'âge en âge. D'éternité en éternité. D'éternité en éternité. D'éternité en éternité. D'éternité en éternité. Sa mwen renmen, tèks la di, lorsque le ciel fin kriye sa, epi les vieillards, les vieillards, les vieillards ki te sou twòn nan, se prostènè. Ki sa l ye? Lè w al etidye Apokalips, les vieillards, nou konn sa deja. E legliz, wi. Amen. Legliz, wi. Les saints de l'Ancien Testament et les saints du Nouveau Testament, les 12 vieillards ki reprezante, vieillard toujou reprezante pèp, tou prezante pèp, les 12 vieillards de l'Ancien Testament qui représentaient les sauvés de l'Ancien Testament, les 12 vieillards du Nouveau Testament qui représentaient les sauvés du Nouveau Testament, ki ba ou 24 vieillards autour du trône, ki reprezante legliz anlve, tout pral mete ajenou pou ap adore. Oh, parce que le royaume est remis. Alléluia. Èske legliz la la avèk mwen? E sa fè m ap di w yon bagay. Ou konn poukisa Jezi pran e li frape Pyè a? W ap wè, e kòmsi w ta di tèt la l asosye a pwatrin nan. Pwatrin nan asosye a kwis la. Kwis la asosye a pye a. Pye a menm fè avèk ajil la, malgre yo pa menm nati, asosye. Ou pa wè Bondye la. Yo di w yon wòch ki sòti sans le secours d'aucune main. E wòch sa, lè m al gade nan Danyèl 2 a, se yon wòch ki sòti se yon montay. Ki montay li ye? Yon montay espirityèl. Montagne de la présence de Dieu. Sa di ke l frape estati a, sa di ke li pa fè pati de estati a. Amèn legliz la. Li pa fè pati de li, l ap monte. Sa di ke levanjil la se yon bagay apa li ye. Levanjil la pa nan asosyasyon ni avèk ougan. Levanjil la pa nan asosyasyon ni avèk ekimenik. Levanjil la pa nan asosyasyon. Pa gen, pa gen. Ayayay. Legliz la, ke Bondye beni w. Nan vrè legliz Kris la, pa gen Jezi, Mari, Jozèf. Radòt konsa pa gen. Mesye katolik yo, mesye prèt yo, mesye senyè katolik, kote nou bay radòt sa yo? Jezi, Jezi sèl. Jezi te vini sèl. Jezi mennen konba l sèl. Jezi mouri sèl. Jezi resisite sèl. Jezi monte nan syèl sèl. Jezi ap retounen. Alelouya! M ap di w yon bagay. Rive jwenn yon bann chanpwèl. Di Jezi, Mari, Jozèf, a wè si yo pa kill ou. Li pa nan men, depi l konsa melanje. Mesye, mesye, m ap di w yon bagay, Jezi a gen swivi. Men nan sali l, nan ministè pa l la, li pa gen melanj. M ap di w yon bagay. Depi w tande, nou gen kè? M pral di w gwo pawòl la wi. Mande si n gen kè. Ou gen kè? Depi w tande pastè Amel di se la pou sove, li di dyab. M di w, ou konn ka swiv sa? Ou pa dakò? Depi w tande pastè Amel di se nan pòt etwat pou w sove, li du diable. Depi w tande advantis la dwe nan advantis pou w sove, li du diable. Depi w tande batis la dwe nan batis pou w sove, li du diable. Depi w tande nazareyen di nazareyen pou w sove, li du diable. Gade kò w, kouri, kouri. Depi w tande kò de Kris la di w, e nan kò de Kris pou w sove, li du diable, pa rete. Depi w tande pou temwen Jewova di w, e nan temwen Jewova pou w sove, rale kò w, kouri. Mwen, m konn sa k pase, lè yon mari ap fè enterese a madanm li, m di al jwenn mari w. Al jwenn papa w, al jwenn manman w, al jwenn moun ou, al jwenn fanm ou. Kite m avèk sa. Paske se pa isi a ki gen sali. Sali a se anndan Jezi li ye. Senpleman pandan w la, m ap bat pou m foure w anndan Jezi. E pa anndan Amel. Legliz la, ke Bondye beni w non. E m bezwen pastè yo, se konsa pou n fè l. Choute moun nan, dèske l pa vle ou antre Jezi anndan l. Men si moun nan pa vle wè w, e poko pwoblèm li ye. Yon moun pa vle wè w, e pa anyen non. Ou ka pa renmen m. Bon, kisa m ye? M gen figi menm. Ou ka pa renmen m. Men di w pa renmen Jezi, la ban sa ou p ap ka chita ladan l. Di w pa vle Jezi, plas ou pa la. E m pa bezwen anyen nan men w. Ou kwè nou la? Ou kwè nou la? Di w pa bezwen syèl. Plas ou pa bò isi a. On sèl fwa w ap vini, aprè m ap di w pa tounen ankò. Kite pa sa, bò isi a e Jezi. Tout ban sa yo nèt se Jezi. Èske legliz la la? Sa di ke la, e gran, si w ale nan 1 Korentyen, gade, 1 Korentyen chapitre 15 vèsè 24, 25. Gade, menm tèks la. Gade sa l di. Answit, vèsè 24, 25, 1 Korentyen 15. Oh, alelouya. E pou w wè sa, men Pyè la, se sa yo rele Pyè ki gran, k ap grandi e ki pral ranpli tout latè. Ke w vle, ke w pa vle, Jezi ap grandi. E tout sa w tande mesye ap pale deyò a, se yo wè yo wè montay la ap grandi wi. Kè yo ap sote, montay la ap devlope. Satan konn ba yo, nou menm nou pa konnen yo. 1 Korentyen chapitre 15. 1. Gade pou wè. Sa l di? Et toute puissance, car il faut qu'il règne jusqu'à ce qu'il ait mis tous ses ennemis sous ses pieds. Tande byen, wi. M t ap renmen w sezi. Apati di vèsè 20. Ann nou li sa l di. Mais maintenant, Christ est ressuscité des morts. Est ressuscité des morts. Il est les prémices, Il est les prémices de tous ceux qui sont morts. Car puisque la mort est venue par un homme, c'est aussi par un homme qu'est venue la résurrection, La résurrection des morts. Et comme tous meurent en Adam, en Adam, de même aussi tous de même aussi. Amen. Mais chacun en son rang. Christ comme prémices. Comme prémices. Puis ceux qui appartiennent, puis ceux qui appartiennent lors de son avènement. Lors de son avènement. Ensuite viendra la fin. Ensuite, tande byen. Ensuite viendra la fin. Ensuite viendra la fin. Quand il remettra le royaume, remettra le royaume à celui qui est Dieu et Père. À celui qui est Dieu et Père. Dieu et Père. Après avoir réduit à l'impuissance toute domination, domination, toute autorité, toute autorité et toute puissance. Et toute puissance. Car il faut qu'il faut qu'il règne jusqu'à ce qu'il ait mis jusqu'à ce qu'il ait mis tous ses ennemis sous ses pieds. Ou wè kòman bagay la pase la, m ap montre w, m ap montre w, m ap montre w sitiyasyon altènant lan. Tande byen, wi. Latè gen pwoblèm, m t ap di w yè swa. Epi Bondye voye Jezikri vin regilarize latè, prensipalman Izrayèl. Izrayèl pa resevwa l. Kounye a, piske Izrayèl pa resevwa l, Izrayèl pran nan pyèj dachopman. Nan l'amour de Dieu pou Izrayèl, Izrayèl ta dwe elimine. Li di, m rezève pyè dachopman sa w pran ladan l nan, m rezève pou pyè prensipal ou. Li vin tounen pyè prensipal pou Izrayèl. M pa konn si nou la. Tout sa Jezi k ap fè. Li vin tounen pyè prensipal pou Izrayèl. Kounye a, piske l tounen pyè prensipal pou Izrayèl, li etabli l ann Izrayèl. Daprè kwonoloji eskatolojik la, kounye a, l vin retabli Izrayèl, li refè imaj Izrayèl, epi l etabli wayòm l pa Izrayèl dan lemonn. E se sa dyab ap batay pou pa rive a. Tanp kote Jezi pral renye a, li, tous les instruments, tous les matériaux sont déjà là. Jérusalem, dans laquelle Jésus pral renye, kòm ki pral kapital du monde la. Jérusalem gentan devin kapital. Yo retire Tel Aviv. Yo voye kapital la a Jérusalem, yo retire l a Tel Aviv. Moske a, kote pou tanp la konstwi a, se la moske a ye. Kounye a, se etid lame Izrayèl ap fè, ansanm avèk lè raben. Se yon etid y ap fè. Nou bon maten n ap tande yo anvayi moske a, yo met tout Palestinyen deyò. Y ap kraze l ra pye tè. Kounye a pou al konstwi le temple de Jérusalem ki pral, dans lequel Jésus pral renye a. Pa konn si w la. Kounye a se tanp sa a Jezi pral renye, men avan l renye a, y ap twonpe. Piske Jezi te vini nan non Papa l, yo pa t resevwa l. Jezi di Jwif yo konsa, atansyon, m vin nan non Papa m, nou pa resevwa m. Men sila a k ap vin nan pwòp non pa l, n ap resevwa l. An palan de antikris. Èske legliz la la avèk mwen? Kounye a, yo pral resevwa antikris. M p ap ba w detay sou sa paske nou pale de lè ou fin resevwa antikris kòm le Mesi pwomi. E Jwif yo gentan nan egareman. Pou w ta resevwa antikris la, gon yon dènyè etid pou yo ta fè. Yon dènyè etid de la lwa, yon etid dè zekriti, pou yo ta wè èske l sòti nan tribi Jida. Men piske Jwif yo nan egareman, li posib pou yo pa menm gade sa menm pou yo resevwa l. Epi misye pral fè les choses abominables, les plus abominables dans le temple. Fè maji, fè envokasyon, etsetera. Lè Jwif yo ap gade yo wè sa, sa fè y ap met misye deyò. Mete yo mete l deyò. Kòn li sòti. Tout kòn yo sòti. Tout kwòk dan l sòti. E lemonn antye pral leve kont Izrayèl. Men pa bliye, se sa fè m ap di nou, konnen Bib nou, leve kont Izrayèl. Si yo te ka detwi Izrayèl, yo ta detwi l deja. Larisi ta detwi l deja. Ejip ta detwi l deja. Etsetera. Lèzarab ta detwi l deja. M ap di w bagay, Hitler ta detwi l deja. M ap di w bagay, yo konn voye avyon, konn gen gè k ap fèt. E pa sou sa nou ye, m pa ka ba w tout bagay yo. Gade, dè santèn avyon pral eklate Izrayèl. Epi depi anlè, avyon ap eklate wi. Pouch. Gen 4 an de sela, mesye arab yo, Palestinyen yo, yo fò. Nèg yo prepare yon misil. Yo di w y ap montre w, nèg yo di w se bagay enposib pou yo. Yo prepare yon misil. Tout kalkil jewometrik yo, tout kalkil matematik, tout ang yo byen kalkile. Yo di yo fini a Izrayèl. Epi tout nèg yo, yo fin fè tout syantifik yo fè kalkil yo, epi y ap ri, yo kontan, yo di Izrayèl fini. Izrayèl detwi. Epi nèg yo peze bouton. Fouch! Misil la deklannche. Pandan l deklannche a, lè misil la pral tonbe nan baz lame a pou l detwi l nèt. Alam sone. Alam nan sone, se pa pou sòlda evakye non. Alam sone, di nou fini. Nan 4 segond, se pa 4 minit non. Jeneral la rele anmwe. Tout lame di nou fini. Nan 4 segond, pandan misil la pral tonbe l devye. Gon devyasyon fèt, l al tonbe nan mitan lanmè. Sa m ap di w ala ou mèt al chèche l sou YouTube la, w ap jwenn, ou mèt al chèche l. L al tonbe nan mitan lanmè nan 4 segond. Tout Palestinyen anlè, tout lame, jeneral lame Izrayèl la di. Li di se sèl Bondye nan syèl la ki te ka sove nou. Pa gen lòt mwayen. Gon men envizib. Sonje byen yè, nou te li pou ou nan Jeremi 31. Li te di ke toupandan m la, toupandan, amèn, toupandan syèl la, zetwal yo ap bay limyè, solèy la ap klere. Li di si nou pa ka, li di toupandan lwa sa yo la, e li di si nou pa ka sonde les profondeurs de la mer, les profondeurs de la terre, li di mwen menm tou m p ap janm rejte Izrayèl. Alelouya! Izrayèl, kote m ap pale avè w la la? Izrayèl li an rebèl, men pitit Bondye li ye. Izrayèl an rebèl, men nasyon Bondye li ye. M ap di w bagay, Amerik pa ka detwi l. Si l detwi l, anben Bib la, Bib la pa verite. Ameriken pa ka detwi l, Larisi pa ka detwi l, Lachin pa ka detwi l. Amèn, amèn, amèn. Pa gen nasyon k ka detwi Izrayèl. Se ladan l wa m nan pral renye. Se ladan l, se ladan l, e la nou pral ouvri kò nou kòm de ti wa. Izrayèl pa ka detwi. Nou menm, byento ki pral Nouvèl Jerizalèm, se ladan l n ap sot anwo pou n pral desann. Alelouya! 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 Sè m nan, ebyen, men sa yo rele lapyè ki grandira. L ap grandi, l ap grandi, e jiskaprezan la, yo pa ka wè pyè a, men l ap grandi. Amèn, amèn. L ap grandi pou l devni yon grand montay. Amèn. Wayòm Kris pral etann. Ameriken ap oblije soumèt. Kanadyen ap oblije soumèt. Ou wè jan lòm frekan? Oh, Letènèl, m pral wè bagay, wi. Kanadyen yo, Fransè yo, jan yo frekan a Jezikri. Y ap oblije. Y ap oblije. Hein? Oh! Dife ap tonbe. E tout nasyon. E sa n ap di la, silvouplè. M ta renmen w byen sezi w. Nou menm n ap pi wo pase yo. N ap legliz. Men ap toujou gen avyon, wi. Ap toujou gen machin, wi. Ap toujou gen kay, wi. Ap toujou gen prezidan, wi. Ap toujou genyen jij majistra, wi. Etsetera. Men anba Kris. E sa yo rele rèy de jistis. Kote k pa gen jistis la, se nou ki pral klase yo. Amèn legliz la? Se nou k pral klase yo. E n ap vizib e espirityèl. Ou konn sa yo rele vizib espirityèl? M p ap bezwen pòt. M p ap bezwen machin. M p ap bezwen avyon. N ap vizib, fizik, espirityèl. Sa a, fò w nan Kris pou w konnen l. Sa a, sa di ke men wòch ap pral grandi a. E depi w wè wòch ap grandi, ou menm ou se yon ti wòch k ap grandi anba anba. E sa fè ke veye kò w, yon moun di w lèd kounye a la, demen si Dye vle l p ap rekonèt ou. Ah, nou genlè pa konprann non. On moun di w kout kounye a, demen si Dye vle l pa rekonèt ou. Afè tout granmoun tèt blanch, mesye, nou p ap gen tèt blanch. Se klere tout moun ap klere. E vap vap tout moun ap klere. Amèn. Mwen, m gen moun m ap parèt sou yo nan rèy milenè a, yo p ap konn si se mwen. Paske m ap transfòme. M ap kwè dè zanj. Ah, legliz la, ke Bondye beni w. Ah. Ke Seyè m nan beni w. Se sa yo rele Pyè ki grandira. Aktyèlman, espirityèlman, Pyè ap grandi. L ap grandi jiskaske li poze pye l epi l domine lemonn. E, ke w vle ke w pa vle, istwa, enfòmasyon, se y ap pale anpil, lame ki pral konbat Kris la, l ap prepare. L ap prepare an Chin, l ap prepare an Japon. La montagne de Megiddo sur le mont de Megiddo, kote batay la pral fèt la, li la, al fouye dans l'histoire. Jiska prezan, montagne de Megiddo li la. E mesye yo, zwazo k pral manje chè yo, zwazo sa yo ap miltipliye. Zwazo yo la, men se pa betize. Ke Seyè a beni w wi. Si w pa vle kwè nan Bib, ou chwazi pou w pa kwè nan Bib. Men mwen, m gen rezon pou m kwè nan Bib. Mwen, ou mèt ban m 2 kalòt, 4 kalòt, ou rache dan m. Davwa m kwè nan Bib, m ap di ban m toujou. Ke Seyè m nan beni w. Jezi, la pierre imposante. Jezi. Sa di ke ke w vle ou ke w pa vle, w ap kwaze ak Kris kanmenm. Ou pa kwaze avè l devan le trône. Ou pa kwaze l devan le trône de gloire. W ap kwaze avè l devan le trône du jugement. Ou pa bese devan l devan le trône de gloire. W ap koube devan le trône du jugement.